Se kijan w li yon diskou. Depi se domèn ki gen moun ladan l, ki gen rasanbleman. Ann di w ap travay nan yon konpayi la epi ou jwenn yon pwomosyon paske w reyalize yon travay, epi yon konpayi swa aletranje oubyen lòt kote voye envite w, epi yo ba w yon diskou pou w al li. Ann di tou w ap dirije yon antrepriz, ou twouve ke bon ou pa t janm te konn nan kominikasyon, answit ou gen yon diskou pou w li. Kijan w li yon diskou? Bonswa tout moun. Mwen fè ti videyo sa pou m kapab entwodui yon inisyativ ke mwen fèk pran. Kisa inisyativ sa ye? Mwen souvan konn tonbe sou yon seri de pòs, sou videyo, sou kòmantè ki fè apèl a yon seri de konpetans ki transvèsal. Sa vle di nan nenpòt domèn ou ye, tèlman konpetans sa enpòtan, yon moun pa oblije nan domèn ou an pou l kapab di sa w pote ba li a, li pa reflete dinyite, li pa reflete estanda, li pa reflete prestij ditou. Ebyen se la m vin reyalize ke gon travay ki pou fèt. M te konn fè l, m te konn fè l nan poste kòmantè, nan di a men ki estanda pa rapò avèk tèl tip de konpetans ki ap devlope, men kijan w ka gade sa k ap vin jwenn ou an. Men kounye a m vle chanje fòma, m vle fè yon fòma ki plis yon fòma videyo, yon fòma ki plis ale nan aprantisaj, yon fòma ki plis ale nan vilgarize yon seri konpetans ke mwen kwè yon sitwayen k ap viv nan peryòd nou an la, 2023 dwe genyen kòm baz. Poukisa? Se paske nou tout nou sansib a sa k ap vin jwenn nou. Donk, kòm nou sansib a sa k ap vin jwenn nou, nou vle egzije ke sa y ap pote ba nou an, yo pote l ba nou avèk estanda ke sa mande. Dèfwa ou konn ap gade yon kòmantè, yon sèvis ki vin jwenn ou, ou konn di, menm si m pa nan domèn nan, sa k vin jwenn mwen an la a mezanmi, sa pa bon ditou. Se nan sans sa ke m ap travay sou yon seri ti videyo ki ap trete yon seri konpetans ki espesifik e ki transvèsal, sa vle di ki pa limite a yon domèn presi nan lavi ke nenpòt sitwayen kapab bezwen. Menm si sitwayen sa a p ap bezwen konpetans sa a pou chan pèsonèl pa l, pou l kapab ranpli wòl pa l nan kad travay li, men l ap bezwen l kanmenm pou l kapab evalye yon lòt moun ki bezwen konpetans sa a ki ta sipoze genyen l ba li pou l kritike l e tou pou l konn kisa pou l egzije pou pwochèn fwa lè y ap pote yon bagay konsa ba li pou l di non, m p ap ka pran sa a nan men w si se wòl sa a w ap ranpli. Mwen ap pibliye premye videyo a vandredi sa k ap vin la ki se vandredi 3 novanm a 8 è di swa. E sijè m ap trete nan premye videyo sa se kijan w li yon diskou. M vle demare avèk sijè sa. Plis mwen menm avè w nou kreye kondisyon pou sitwayen an nan nenpòt nivo l ye a gen konpetans ke l genyen ke l pa oblije pran lekòl, ke l pa oblije al chèche nan inivèsite, ebyen mwen kwè si sitwayen yo gen konpetans sa, sitwayen sa yo, y ap kapab ranpli wòl yo pi byen nan evalye, nan kritike e nan egzije ke sa k ap vin jwenn yo, vin jwenn yo avèk estanda sa mande. Mèsi, m ap kase randevou avèk nou nan pwochen videyo a k ap pibliye vandredi 3 novanm a 8 è di swa. E pa bliye, premye sijè m pral manyen se kijan w li yon diskou.